Tankou chat. Men pawòl la. M potko fin li kòze a non. Hey! Men, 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 men. Tande, tande, tande. Sitwayen ameriken nan zòn nan lonje dwèt sou migran ayisyen yo kòmkwa yo t ap vòlò bèt yo tankou chat. Yon lòt gwoup abitan fache paske kantite lajan ki te konn peye pou asirans machin yo vin ogmante akoz ayisyen yo ap fè anpil aksidan paske yo pa konn kondwi. Men koze a. Men koze a papa. Anba yo anpil. Oh, m pa ka fin li sa. Anba yo anpil wi frè m. Rete. Ayisyen, mwen m di w, bon, se ayisyen m ye tou, men mwen m gen anpil bagay m konnen. Sa w wè isi, bagay yon ti kras melanje wi apa. Men bon m di w se ke Non, yo dwa poko pote plent. E si sitwayen yo ap plen, yo gen dwa plen, plen. Men sa pa nouvèl non. Paske mwen menm, se de bagay m konnen, m viv wi. M pa di w lè w vin isi, pa pran woulib nan men nenpòt moun isi. Nèg la gen dwa fè eksprè l nan machin avè w. Epi l al frennen brip devan yon lòt machin pou machin nan ka antre dèyè l wi, pou l ka al fè kòb a asirans lòt machin nan wi. Gen anpil ayisyen fè sa isi, se yon verite li ye. Genyen tout konn mouri tou, genyen t konn manke mouri. Menm si yo mouri m di paix à leur âme. Paix ak lèm. Bon, m pap fin li tout tande. M kite sa paske gen bagay ki tèlman fè w yon ti kras wont. M kite sa, men bagay yon ti kras melanje. E paske bagay yo tris wi. Non, trè tris. Rete. Ah.